Coucou mes amours! Jodi a m vin rakonte nou yon istwa, yon bagay ki te pase, epi m ap panse a bagay sa, m di, bon m fè l pase, epi m ta renmen jwenn kòmantè, plis kòmantè pou moun k ap di m èske li egziste toujou, paske m pa konnen, e se pa yon bagay m pratike, ni lè m te Ayiti, ni lè m vin isit lan, m pa konnen anyen de bagay sa, m pa konn si l egziste toujou pou moun ki Ayiti yo ap fè bagay al ka ougan. M te gen yon kouzin mwen, m p ap nonmen non l, si l ap gad videyo a l ap sonje. M pa t ap viv menm kote avè l, epi yon lè m al viv menm kote avè l, epi pandan m rive nan kay la, m wè yon ti bout twal ki mare, ki mare, ki mare, men m konn se kretyen moun nan kay yo ye, li menm li se yon kretyèn. Epi m di, te gen yon tifi ki ret lakay li, m di ti pitit lan, kisa k mare nan bagay sa konsa, e krèy e kretyèn nou ye? Li di m non, e matant mwen ki te, lè pitit li a te malad la, li t ale ka ougan, ougan an te ba li l, li mare l ba li, li di l pou l mete l la bò kabann li an. Swa anba zòrye pou l mete l, men lè m te wè l la, li te bò kabann nan, m te wè l, m pa konn si e sòti l sòti anba zòrye a. Epi m di konsa, li pa konn kisa t ladan l? Li di m non. M di mwen m pa bezwen konnen, m ap lage l. O non de Jezi m ap lage l paske mwen m p ap ret nan kay sa a yon bout twal mare. Lè m lage bout twal la, kisa nou wè m wè ladan l? Sòm 103, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Ougan ekri Sòm 103 nan ti papye, li mare l nan bout twal, li di l pa janm lage l. Li menm vre li pa janm lage l. Sa vle di ougan an menm wè l, ou kretyen ou pèdi dwa w al ka ougan, ougan ki son ougan li menm gade li menm li ba w Jezi paske ou pa konn si w genyen li ba ou l. Sa k nan moun li fò. Si w gen Bondye ou gen tout bagay yo. Ou pa bezwen pral plenyen bay ougan an. Li menm tou li bezwen Bondye li gen pwoblèm pa l tou. Aprann chèche Bondye. Tande zanmi m yo. Chèche l, chèche l, pale avè l. Esplike l tout ti detay yo. Li kapab. Li ka fè l.